te gen 50 000 pèsòn nan pòch li. Lè yo mande Ayisyen konbyen ou gen lajan nan pòch ou, li di wi m gen ti lajan nan pòch mwen, Ayiti m ap viv. Malèt li nan men l. L ap vin Ayiti wi. Atche. L ap vin Ayiti antan kapital, antan nan nèf. Li kanpe l ap tann machin pou ki mete pou vin ake Ayiti. Gade, gade, li wè yon bout jipèt kanpe prap. Li wè jilè a migrasyon an wi, li di, e gason, piga w kouri non. Si w kouri m tire w. Atche, si tou kouri tire, pandan li pa menm vòlè. Ayiti l ap vini monchè. Ala pou la, yo di pa kouri non, yo kanpe. Lè gade yo di moute machin nan. Lè rive nan machin nan, sa ka fèt la tonton? Lè rive nan machin, yo kenbe y al avè nan machin nan. Ala menm kote a, yo, gwo fè a la koko devan gwo tèt ou. Yo di kote w prale ou gen gwo malèt sa nan men w, w ap sove. Li di non la kay m ap prale, nou pa vle moun nan peyi a. Se sa, bèl deklarasyon. M ap deplase men lakay m. A yo pran yo mete, y al ake devan gwo tèt la, yo mete nan prizon, nan demen. Gwo tèt la di pa manyen anyen woy, paske prezidan pase yon lòd, e pa manyen anyen, pa pran kòb Ayiti. Men si pa sa, chèf yo t ap pran tout ti lajan, menm malèt yo t ap pran, yo t ap pran ti bay nan pye. Yo t ap fè l. Genlè m remake yon bagay, genlè gen nan gwad yo ti grangou, wi, ti grangou yo ye. Pase si E pa ti grangou, gen nan k pran telefòn ayisyen yo, wi. Eskanmotè, eskanmotè yo ye. Gen nan k pran telefòn ayisyen yo. Lè w antre lakay moun nan konsa, ou mete moun nan deyò, ou trape moun nan sèvèt ou an slip, an kilòt, ou pran moun nan pou w voye nan machin nan, ou pa di moun nan pran mas afè l. E si moun nan di l ap pran mas afè l, kalòt fèy fèy e vè. Li pa gen reklam. Men si w te gen yon moun ki te ka di yon amèn pou lè yo t ap vin. Li gen yon moun, e pa moun, yon kouzin an m la, Wanament la, nan estasyon an la, devan Gawoti a la. Yo voye vini, yon patnè ki bèy, yon lòt dominiken te byen, lè yo mete nan machin nan ki gentan pran wòb ki bèy wi. On ti bout pantalon li te gen lakay pi te pran van li fenk leve nan kabann li. On lòt dominiken ki gentan kouri e ou konnen nou tout la pa menm. Wi, kanmenm. Se menm jan kòm lòt nasyon tou. Tout nasyon pa menm. A dominiken an, lòt dominiken an li pran e li pran, li ba, li di Molèn toma, toma, toma. Ou mèt ale, m ap retire tout afè w lakay la pou ou. E sa vòlè t ap anvayi tout sa gen nèt. Tout nèt. Mezanmi. Men lè w vle vin gade papi, e ti jèn, e lè nou pa gen yon moun pou ke di yon mo pou nou, e nou vin soti pi mal. Nou vin soti pi mal, nou vin soti raz devan yo. Wi, san gadyen. Mach long. Alò, nou di w mèsi paske ou te fè ti pale ansanm avèk nou. E m panse ke ou voye yon mesaj pou ti jèn k ap pase mizè nan Repiblik Dominiken, paske gen anpil nan yo, menm lè se tan imigrasyon voye yo tounen, yo retounen nan tè ankò ap pran yon desepsyon. Poukisa yo pa vin travay lakay yo? Gade jan n ap gade kòman nan zòn sa tèlman gen anpil jaden. Gen anpil moun ki ap travay, ki gen jaden la yo ki t ap sibi de imigrasyon, jan imigrasyon ap maltrete yo. Men vin travay nan peyi nou ti mesye. Konsèy sa se pou nou li ye. Konprann? Alò, papi, m byen kontan paske ou te fè ti pale ansanm avèk nou. Alò, m pral kontinye. Lè w pibliye sa nan sou rezo a pou nou, l ap enpòtan pou nou. Ou konprann? Lè w vin la, e pou nou ka ba w valè tou. Lè w pibliye sa nan rezo, sou rezo a pou nou, lè a tout lòt peyi ap gade kisa w ap, e nou gen an tèt ki ka te vle fè an sèy pou nou. Paske si nou vin resevwa yon mesaj ki fè nou, sa ki fè ret nan santiman nou, nou janm, nou de a konnen demen tou, yon bagay ka vin debloke, vin sa fè nou, nou trap yon bon rezilta. E pa manti vre non, paske e fò, e pou, atravè videyo nou, pou Dominiken wè ke nou gen bagay nan peyi nou, nou ka travay tou. Men lè se tan ke. E bannann nou an, bannann nou an nou genyen an, i pi goumen pase nou pa bay pwodi. Oh, nou, se nou menm ki gen bon bannann nan. Pwodi, men yo pa janm ka fè bon bannann kò nou menm. Paske se yon obligasyon yo bay bannann nan pou li grandi, yo mete pwodi ladan. Pi grandi, men ki nan non li nou pa mete kin pwodi ladan. Kin pwodi ladan. Alò pa nou an pi beni. Alò ban m toujou moutre fanatik yo e kòman travay la ye e nan espas la la. Chita wi ti mesye m. Alò, e zanmi entènòt nou ka toujou wè e travay ki fèt deja yo, epi travay ki gen pou fèt e nan espas lan, paske e gen kaptaj dlo ki pral fèt nan espas lan, afen ke tout moun ki gen jaden nan zòn sa pap gen pwoblèm awozaj. Alò, se sa ke nou bezwen nan peyi nou. Alò, m panse ke si tout e zòn, tout e ti kote e peyizan ap fè jaden, yo te fè gwosè travay sa, m pa rete kwè gen anpil ti jèn k ap pran desepsyon lòt kote. M pa rete kwè yo ta pral pran desepsyon lòt kote. Paske rezon k fè a chak videyo ke m fè m toujou pale de imigrasyon, paske mwen m se yon viktim de imigrasyon. Paske se mwen k ka di ki mizè ke m te pase. Alò, si m ka rakonte istwa m de mizè ke imigrasyon fè m pase, ni lè m pral ale Sendomeng, ni lè m ap soti Sendomeng tou. Alò, se yon bagay kòmsi k te ka pran nenpòt 2 zèdtan pou m kapab esplike vi m. E sa k fè nou toujou voye mesaj pou ti jèn yo k ap pase mizè. E chak fwa, tout kote nou pase, nou toujou mete kamera nou sou bagay k ap fèt, sou sa ki bon nan peyi a, sa k ap itil peyi a, sa k ap itil tout moun, pita pitit ou e nan peyi a. E sa k fè ke nou toujou di tout ti jèn ki konnen ou t ap viv nan Repiblik Dominiken, yo voye w tounen. Enbyen, sa w gen pou fè? Degaje w, pa retounen ankò, pa pran desepsyon ankò. Gen anpil ti jèn ki pèdi lavi yo. Fwa dènye la, m gen yon kouzen m ki pèdi lavi l. Li pèdi lavi l mal. L ap kouri pou imigrasyon, epi l al kwaze ansanm avèk yon machin. Misye eklate. Sa poko menm gen semèn menm, pandan m ap pale avè w la. Misye eklate. Misye mouri frèt, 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 frèt. Poukisa la? Ou kite peyi w, w al chache lavi lòt kote, tout fanmi konte sou ou, pitit konte sou ou, madanm konte sou ou, fanmi an konte sou ou, enpi kounye a la pou yo tande se move nouvèl sa a ke w resevwa. Mwen pou mwen menm, pa gen sa k pou fè m met pye m nan zòn sa ankò. Menm, lè m ap pale konsa, e pou m dekouraje yon moun ki nan zòn sa a menm, e pou m dekouraje w lè m ap pale konsa, e pou m dekouraje yon moun kòmsi k ap viv nan Repiblik Dominiken, vin nan peyi w, vin travay. Anpil moun ki pale nan Repiblik Dominiken yo pa travay Ayiti, yo pa manje, yo pa viv. Gen moun ki fè kòlèk pap janm mete pye a yo lòt bò a. Gen moun menm nan mache Dahabong yo pa mete pye yo non. Yo pa mete pye yo, sa al chèche. Enben, travay nan peyi w. Vin travay nan peyi w. Vin fè, vin, vin, vin fè jaden. Vin fè jaden. Pa wè ke ou se ti jèn ou te rive lwen lekòl. Ase lavi a, lè depi lavi ap chifonnen w. Kanmenm, gon etap pou w pase avan ke w gen mwayen. Konprann, fò w travay nan peyi w pou w gen kòb. Pa pa pase mizè nan Repiblik Dominiken. Lè m ap pale konsa gen anpil moun ki pa kontan. Men fò m dekouraje w. Fò m dekouraje w nan Repiblik Dominiken an vin travay Ayiti. Hein, vin travay Ayiti. Gad jan y ap fè kanal. Hein, gad jan y ap fè kanal pou tout moun ki gen jaden nan zòn sa pou yo enjoy yo. Pou yo rale dlo. Hein, nou ka toujou wè. Men li, men sa se travay ki fèt deja wi. Konprann? Sa se travay ki fèt, ki tèmine. Wè, nou ka toujou wè jan li byen, e jan yo byen simante li anba platfòm nan. Nou ka toujou wè, m ap fè ti mache ansanm avèk nou pou m kapab montre nou. Pou montre nou kòman sa ye. Epi tou, m pral montre nou dlo a. M pral montre kote yo pral fè kaptaj e dlo a, afen ke, e pou yo kapab rale dlo a pou dlo a vini nan e kanal yo. Nenpòt lè yo ke yo gen bezwen dlo sa, yo konnen kote pou yo pral ouvè l, epi ke pou dlo a li menm li rantre e nan kanal la. Nou ka toujou wè kòman e kanal sa li menm li gentan fin fèt deja. Alò m pa konn si yo gen yon lòt preparasyon ke yo pral fè ladan l ankò, men m ka toujou montre w kòman travay la ye. Sa va? Ok. Alò nou felisite tout moun k ap travay nan espas sa paske yo fè yon gwo travay. Yon gwo travay. Espesyalman travay sa, m pa konnen kote travay sa e ka rive. Men senpleman y ap travay. Konprann? Y ap travay. Alò sou platfòm sa, nenpòt fason ou te ka sipòte moun sa yo, menm yon konsèy ke ou voye pou moun sa yo menm, li enpòtan pou nou. Nou pa renmen a chak fwa n ap gade videyo, nou pa kite yon kòmantè, kite yon like. Alò, se kòmantè a ki pral fè w, ki pral fè ke nou santi ke n ap fè yon bon travay. Se kòmantè ki pral fè ke moun yo wè ke y ap fè yon bon travay, yon travay ki pa gen pri. Alò, pou de rezon sa ke nou toujou renmen lè moun yo fè kòmantè. Nou pa gen pwoblèm ansanm avè w pou kite yon konsèy pou nou. Paske nou plis bezwen pou ban nou konsèy la. L ap pi bon pou nou toujou. Okontrè, pa gen moun ki fèt ak konnen. Konprann, nan lavi moun pa janm fin konnen. Alò, ou ka toujou di, èske ou te fè l konsa, li t ap pi bon. Epi nou jis pataje ide. A konprann? Sa vle di tèt ansanm fè linyon. Sa vle di ke nou ka toujou wè e kòman sa ye nan espas la. Anpil peyizan ap fè jaden, men yo te an difikilte pou yo te kapab e awoze jaden yo, men defèt ke kanal sa fèt nan zòn nan, m pa rete kwè peyizan ap gen pwoblèm pou rale dlo ankò. Konprann? Yo p ap gen pwoblèm pou dlo. Nou ka toujou wè tout moun ki gen jaden nan zòn sa la, nèt, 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 pral jwenn dlo. Konprann? Paske se sa ke nou bezwen nan peyi nou. Konprann? Si tout zòn te fè menm bagay la, m pa rete kwè ke nou t ap manke manje. Konprann? Paske gen anpil ti jèn, lè w tande yo pale ansanm avèk yo, ou di yo fè tèl bagay, yo toujou di, a, e lè m fè, lè m sesi sela, o, li p ap sesi. Non, nan lavi pa mande pou konplike. Pa konplike lavi. Pou n pa konplike. Depi w pa konplike, m pa rete kwè w ap pase mizè. Konprann? Mwen lè m te nan Repiblik Dominiken, m fè nenpòt travay. Konn bale kay. M te ka toujou di pa rapò a etid mwen, m pa pral bale kay pou moun pou ban m ti lajan. Epi se lè w pafwa, e lè w soti se pou w bezwen tout fanmi lan konte sou ou. Paske depi w deplase pa w, tout fanmi lan konte sou ou. Konprann? Tout fanmi lan konte sou ou. Konprann? Tout fanmi lan konte sou ou, menm lè se te w t ap travay, menm lè se te w pa t ap travay, yo menm yo p ap bezwen konnen sa. Yo p ap bezwen konnen. Alò nou rive sou tèt la la. Sou tèt kote dlo a pral travèse nan kanal ki m t ap montre nou an. Alò nou ka toujou wè la. La se jaden ki genyen la, bannann. La se bannann ki genyen. Men la gen yon wout pou ale adwat. Men lòt wout la. Se kòmsi m vin soti la, m nan yon kafou la. Konprann? M vin soti nan yon kafou la. Alò kounye a, men dlo a. Men dlo a. Alò, se la ou prevwa fè yon kaptaj dlo. Konprann? Se la ou pral fè yon kaptaj dlo, afen ke pou yo kapab fè yon gwo basen. Epi lè yo fè basen an, epi yo gon jan yo pral fè, tankou kanal rivyè Masak lan, yo pral fè l, epi ke y ap mete yon kloti ladan l, afen ke lè dlo a rive nan yon nivo, yo bezwen lage dlo a pou tout moun jwenn dlo. Epi n ap toujou wè kote yo ouvè l, epi dlo a travèse nan kanal sa. Kanal sa n ap gade la gen plizyè tèt. Konprann? Gen plizyè, sa vle di anpil, anpil kanal y ap fè, anpil travay y ap fè. Gen kote ke m pa rive, gen kote y ap travay ke m pa rive la. Konprann? M pa rive la. Men, m ap montre w kaptaj dlo ke yo t ap pale w de li a, e peyizan t ap pale w de li a. Sa vle di se la kaptaj la pral fèt. Dlo sa, se dlo rivyè Kanari. Konprann? Sa se yon ti branch dlo a ki parèt la. Konprann? Menm dlo sa, l kwaze ansanm avèk yon dlo ki rele Djasa. Konprann? Gen anpil moun ki konn kote sa, Djasa. Alò, se konsa sa ye. Konprann? Se konsa sa ye nan espas lan. Sa vle di ke, men kòman travay la ap fèt, men kòman travay la ap dewoule. Alò, deja, nou di tout moun mèsi ki te pran tan, ki te pran swen, ki t ap gade videyo nou. Alò, nou di w mèsi paske ou gentan pataje videyo a, mèsi paske ou gentan abòne deja, ou fè pati de fanmi Ti Michel Info a. Nou di w mèsi pou sa, paske se gras a ou menm ki pèmèt ke chanèl la toujou disponib sou rezo a, afen ke pou nou toujou pote de enfòmasyon pou ou. E se devwa pa nou, tout kote nou pase, e pou nou toujou pote de fòmasyon pou ou, paske nou menm nou renmen sa ki bon, sa k ap fè nou plezi, sa k ap itil peyi nou. Konprann? Sa k ap itil peyi nou, se devwa pa nou. Alò nou di tout moun mèsi, babay, n ap rejwenn ankò nan lòt videyo, si Bondye prete nou lavi.